Frè m ak sè m yo, lapè Bondye avèk nou. E mwen kontan avèk nou aswè a e m remèsye Bishop Volcy pou opòtinite li ban mwen pou fè yon ti pale avèk nou sou Thanksgiving aswè a. Premye bagay m ta renmen di se ke m travay lekòl men m pa yon pwofesè istwa. E fòmasyon m genyen fè m toujou konnen e lasyans pa janm di pwen final. Se sa fè yo toujou poze kesyon, yo toujou fè rechèch. Donk, opòtinite sa l te ban mwen pèmèt mwen dekouvri plis sou Thanksgiving, malgre m pa gentan fini fè tout bagay. Men, m gen yon lòt bagay lakay mwen ke fòmasyon ban mwen, se ke mwen fè atansyon a sa m li nan istwa. Paske anpil fwa, sa ki ekri a, li depann de kiyès ki ekri l. Pa egzanp, majorite nan nou la se Ayisyen, nou pase lekòl, nou wè istwa Dayiti, gen anpil bagay ki pase nan peyi a, yo pa mete l nan liv la, nou pa konnen. E se prèske yon bagay ki patou sou latè, m pa vle egzajere, men anpil de istwa ki pase tout bon vre, yo pa mete, yo mete lè gran liy, yon bann detay ki pa la. Donk, sa vin fè mwen vle mete yon bemòl depi anvan m kòmanse. Kèlkeswa sa m pral di la, yo pa pawòl pa m, m pa t ko fèt nan lè sa yo. M sèlman ap rapòte nou sa m rive li, sa m rive tande. Men m pa gen pretansyon tout sa m di a la se pwen final. E m pa vle di tou se verite 100% paske se pa pawòl pa m. E mwen sèlman rapòte sa m wè. E m pa twò kwè m jwenn tout bagay pou m di tout bon vre, paske se pa espesyalite pa m. E mwen pa t gen tan tout bon vre pou m ta chita fè anpil rechèch, li tout sa pou m ta li. Men kanmenm, ti sa mwen te rive jwenn kòm enfòmasyon, m ap pataje sa ansanm avèk nou aswè a pandan kèlke minit. Answit, lè m fin pale sou Thanksgiving nan, m ap fè yon ti rale pandan youn ou de minit pou moun ki bezwen antre nan lekòl oubyen pou aprann anglè oubyen pou aprann yon metye, oubyen si w gen timoun ki nan high school ki bezwen antre nan pwogram, mwen fè kèk pake mwen mete dèyè a. Alò, n a eskize m paske m mete yo sou chèz la konsa, m te sipoze gen yon tab ke m te mete yon nap sou li, mete tout bagay nèt, men te manke planifikasyon. La pwochèn fwa n ap fè sa pi pwofesyonèl. Answit, m a ka gen yon prezantasyon ke m ka fè nan yon PowerPoint kote tout moun ka wè tout sa m ap di a, eksetera, pou l fèt pi byen. Ok, mwen pwomèt nou sa. Men kanmenm, n ap eskize m aswè a, n ap sèlman pran ni jan mwen pote l la. E m pa vle di sis kreyòl, men kanmenm, yon pwochèn fwa, l ap fèt pi byen. E, ok. Pou Thanksgiving, depi nou pale Thanksgiving an jeneral, tout moun di kodenn, pa vre? Moun di kodenn, moun di pòmdetè, e yo gon sòs yo fè avèk li, gon bagay ki rele, kouman nou rele sa ankò, evanjelis, lòt sa nou renmen manje lè nou Thanksgiving nan. Tout moun renmen mete yo manje ansanm, anpil fwi, mac and cheese, etsetera. Poukisa nou dwe konnen sa? Lè w vini nan yon peyi, espesyalman pou moun ki imigran menm jan avèk mwen, li bon pou aprann lang nan, lang nan ki se yon eleman nan kilti yon peyi, men li bon pou w konnen ki tradisyon, ki fèt nasyonal moun yo genyen, sa sa reprezante, etsetera. Pou plizyè rezon. Nimewo 1, li pèmèt ou konprann sosyete a pi byen. Nimewo 2, si w pa nan peyi ankò, ou rive yon kote ou ka di, yo di w, ou t ap viv la, men gen kèk bagay ou ka eksplike. Nimewo 3, si w gen timoun k ap leve, timoun nan li menm, espesyalman si l fèt isi oubyen l vini piti isit, lè l ap pale ak zanmi l, lè l lekòl, gen anpil bagay y ap pale, men sa nan sosyete a, epi kounye a gade w wè w pa di l anyen, li wè w pa patisipe nan sa, sa pa fè l byen. Alò, nou konnen, menm si yo di isit se latè dopòtinite, gen bon, gen move, m ap pale de bon yo. Sa ki bon yo, fò nou konnen yo. Sa a se yon bagay ki yo selebre nan peyi a, se yon fèt nasyonal. Li enpòtan pou ou menm kòm paran pou w konnen kisa sa vle di, ki kote sa soti. Ou pa oblije yon ekspè, menm jan mwen m pa yon ekspè, men gen de minimòm enfòmasyon fò w konnen. Donk, depi nou wè Thanksgiving, nou sèlman nou wè manje a. Men, Thanksgiving nan, se, si w ta mete sa nan lang pa nou, li vle di yon fèt d'action de grâce. Ok, se yon fèt d'action de grâce. Ki kote sa soti? Li gen yon istwa. Menm jan anpil lòt bagay gen istwa. Yo te toujou konn fè sa depi anpil ane, sitou lè genyen peryòd, gen gwo difikilte, gen lagè, oubyen gen lafen, anpil grangou. E menm jan lontan nou sonje nan peyi m kote m soti andeyò, lè w tande lapli pa tonbe, gen anpil sechrès, anpil jaden kraze, peyizan bay aprè lè vin gen lapli, donk nou fè bèl rekòt. Ebyen gen de moman yo te konn gen, te gen sitiyasyon konsa isi. Donk sa difisil anpil si yo gen anpil gè sivil oubyen si nan moman pa gen rekòt, pa gen anyen. Donk lè vin genyen ni, yo vin pran peryòd sa pou di Bondye mèsi, paske kounye a gen plis manje, moun kapab jwenn manje pou nou manje. Premye fwa yo te fè selebrasyon Thanksgiving nan peyi isit, li te dire 3 jou. Ki kote sa te fèt? Se nan yon zòn ki rele Plymouth, ki nan zòn Massachusetts, men pifò nan nou, depi nou tande Massachusetts, nou di Boston. Men se yon eta, tankou jan nou di Florid, ki gen Miami, ki gen Orlando, eksetera ladan l. Se te nan zòn sa a. Li te fèt pandan 3 jou. E nan moman sa a, lè fèt sa yo t ap fèt, li pa t ko yon fèt nasyonal kote tout moun te di, oke, Leta deside men ki lè pou nou fè l. Li te fèt avèk, nou ta ka di, anviwon 150 moun ladan l. Nan 150 moun sa yo, kiyès yo te ye? Te gen moun ki te fèt nan peyi a, yo, alò an anglè yo rele yo Native Americans, se moun yo ki te la nan tè a deja. Men lòt gwoup moun sa yo, se de moun ki te kretyen ki t ap viv ann Ewòp. An nou di patikilyèman ann Angletè avèk ann Oland. Yo te deplase kite Lewòp pou yo te vini isit Ozetazini, ke yo te rele le Nouveau Monde nan moman sa a, paske yo te gen pèsekisyon pou, te pèsekisyon pou relijyon yo. Donk, piske yo te gen pèsekisyon pou relijyon yo, yo di, bon, n ap deplase, nou pral viv yon lòt kote. Donk, ki vle di, se pa kounye a moun ap pati kite peyi yo. Gen moun ki pati kite peyi yo pou pèsekisyon politik, gen moun ki pati kite peyi yo paske yo gen pwoblèm lajan, men gen moun ki pati kite peyi yo tou paske yo gen pèsekisyon pou afè relijyon. Ok? Donk, pa egzanp, lè yon moun aplike pou azil, tout rezon sa yo kapab fè sa. Si w gen pèsekisyon relijyon, yo te vini. E nan moman sa a, li te difisil anpil. E nan bato yo te vini. Yo fè plis pase 1 an ap pase mizè pou soti pou rive pa bò isit. Yo te rive yon premye kote yo kanpe, apre sa, y al jwenn bout yo nan zòn sa a ki rele Plymouth, nan yon peryòd ivè kote l te fè frèt anpil. Lè yo rive nan moman sa a, pa t gen manje, fò m di w pifò moun, pifò, plis pase mwatye moun ki te soti nan vwayaj la, yo mouri. Donk, nou konnen nou menm Ayisyen ki jan yo di nou pran ti bato pou pistach pou nou pati, eksetera. Enben, e pa nou menm sèl. Moun sa yo se blan yo ye tou, nou wè ki kote yo te soti, yo fè travèse sa nan lanmè, enben grangou, mizè nan wout la touye anpil. Pa t gen anpil ki te rete, plis ke mwatye te mouri. Ladan yo, yo te genyen 25 timoun ki te rete, men yo te ototal 50. An anglè, yo rele moun sa yo pilgrims. Se yo ki te vini nan zòn sa ki te kretyen, m ap di w, ki t ap kouri pou pèsekisyon politik. Men gen yon lòt ti detay yo pa prèske bay, alò sa m ap di w nan koze istwa. Chak kote w li, chak moun ba w enfòmasyon diferan, men gen de moun ki di yo pa pale twòp de sa. Sepandan, moun sa yo tou, lavi a te di pou yo lòt bò a, se pa pou kesyon relijyon sèlman. Yo te bezwen tè pou yo te ka fè kay yo, pou yo te chita fè domèn yo, pou yo te viv. Enben, nan peyi yo, yo pa t jwenn sa. Yo te di, men oke, y ap vin Etazini, kote l p ap koute yo tout lajan sa a ke yo pa posede, pou yo menm yo ka vin gen domèn pa yo pou yo fonksyone. Kidonk, listwa montre nou, e pa nou menm sèlman. Donk, sa rive avèk anpil pèp. Mentnan, lè yo rive, yo rive nan peryòd fredi sa a, yo pa gen manje, yo t ap eseye konstwi ti kay nan zòn kote yo rive a pou yo ta rete. Men yo pa konn zòn nan. Oke? Yo pa konn zòn nan, yo pa t gen ekipman nan men yo tout bon vre pou yo sipòte fredi sa a. Yo oblije rete nan bato a toujou. Paske ti kay yo ta di yo ta fè a, ti kay sa pa ka reziste. Men gen de lòt moun ki te nan zòn nan, Si w ap gade foto moun sa yo, yo sanble avèk sa nou menm nou rele Endyen yo. Jan yo abiye, kilti, eksetera. Genyen de nan yo ki te konn pale anglè, gen youn menm ki t ap viv ann Ewòp epi ki te sove, ki vini. Epi li ale apwoche yo pou l kapab ede yo paske yo wè yo gen pwoblèm. Enben, li montre yo, yo montre yo kijan pou yo peche, yo montre yo kijan pou yo ale lachas, paske yo pa t gen manje, yo montre yo kijan pou yo plante mayi, pou yo ka rekòlte, pou yo jwenn manje pou yo manje. Gouvènè ki te nan zòn nan, paske moun yo nan sezon avan an pa t genyen manje ditou, epi nan sezon moun yo vini an vin gen anpil manje, li di, bon, an nou selebre sa pou nou di Bondye mèsi, paske li fè nou jwenn anpil rekòt kounye a nou ka fonksyone. Li te ba yo 3 jou pou yo fete. Pandan 3 jou sa a, sa se premye Thanksgiving sa a, yo fete ansanm, yo jwe, yo manje, eksetera. Donk yo plis manje manje moun nan zòn nan te konn fè. Yo mele yo ansanm, men yo pa t gen bagay pa yo yo menm. Pa bliye yo fè plis pase 1 an y ap vwayaje, yo soufri anpil. Yo pa t gen. Donk se gouvènè zòn nan ki te ba yo posibilite pou yo fè sa. Kounye la, pi devan, vin genyen, gouvènè a vin di, a, enben, se pou nou ta fè sa vin yon fèt ki nasyonal, pou tout peyi a ta kapab selebre sa. E n ap pale de ane 1789, apre te fin genyen revolisyon pou te fin genyen batay pou endepandans peyi a, te gen gè sivil, eksetera. Donk, anpil moun t ap plede mande pou yo kapab fè sa vin yon fèt nasyonal. Yo te prezante sa bay prezidan Washington, e ki te deside, oke, li dakò pou sa fèt, pou pèp la ka remèsye Bondye pou sa l fè pou yo, yo soti anba gwo gè sa a, yo gen endepandans, kounye la a, yo kapab selebre l. Lè l te fè sa, se pa t tout eta nan peyi a ki te aksepte pou fete Thanksgiving nan. E yo pa t fete l nan menm mwa tou. Gen moun ki fè l nan septanm, gen moun ki fè l nan oktòb. Donk yo pratikman fè l jan yo vle. Li potko fèt avèk lòd ak disiplin, paske l pa t yon fèt nasyonal ak yon jou byen presize tout bon vre. Oke? Donk, kounye a, men lide a te la, yo kòmanse ap fè l. Yo kòmanse selebre pou di Bondye mèsi. Apre Washington fin fè sa, yo kontinye ap fè l. Men li pa fèt nan lòd. Kounye a gen yon madam, yon madam ki vin di bon, e men madanm sa a, se yon madanm ki konn ekri anpil, li se yon ekriven, epi li trè selèb, li se yon moun tou ki t ap goumen pou dwa fanm pandan moman sa a. Epi li di, li ta bezwen se pou gen yon jou menm espesyalman yo mete pou selebre fèt la. Chak prezidan ki pase, l ap ekri yo pou l mande pou yo fè sa. Li ekri anviwon 5 prezidan pou l mande sa. Senatè, tout moun ki chèf, l ap mande pou yo ede l pou wè si yo ta kapab deside pou yon jou pou sa fèt. Malgre sa, li poko ka fèt. Men, madanm sa a te pèsiste anpil. Lefètke l pèsiste, l pèsiste, l pèsiste, li vin rive nan yon moman, li jwenn posibilite, gen youn nan prezidan ki aksepte fè l. Madanm sa a te rele Sarah Josepha Hale. Donk, se sa k fè, lefètke batay li, pèsistans li, fè nou rive vin gen fèt sa a, moun rele li Manman Thanksgiving. Ok? Menm jan nou menm, pou drapo lakay nou, nou pale de Catherine Flon, moun ki te fè sa. Donk, madanm sa a pote non sa a ke l selèb, se li menm ki se manman fèt la tout bon vre. Sa pa vle di se li kreye l, men li goumen pou fè l gon estati ofisyèl kòm yon fèt nasyonal. Donk, se li ki te fè sa, li fè plis pase 30 an l ap ekri prezidan, l ap ekri senatè. Kounye a, lè li fin fè sa, prezidan an aksepte pou fè li, men nan peyi isit, anvan pou yon bagay lwa, fò l pase nan lachanm, fò lachanm fin apwouve l, lè lachanm fin apwouve l, epi kounye la pou prezidan siyen ni pou l vini yon lwa. Se konsa nan ane 1863, prezidan Lincoln aksepte pou siyen lwa sa a, epi fèt la vin yon fèt nasyonal. Bon, kounye a, tout moun oblije fè li, paske lalwa se lalwa, Se pa kòmsi se yon pwoklamasyon jan prezidan Washington te jis fè l la, kounye a se yon lwa, palman vote, yo mete yon dat, eksetera, pou nou fè l. E, men lè prezidan an te fè l la, yon bagay ki te rive, te gen lagè sivil nan peyi a. Te gen anpil mizè. Li te di, l ap pwofite fè l pou moun di Bondye mèsi, men an menm tan, li santi se yon zouti, fèt Thanksgiving nan se yon zouti li ta itilize pou, kòman m ta di sa, ini moun yo nan peyi a ankò. Paske lè gen lagè sivil, ou genyen, se menm moun anndan peyi a k ap goumen youn ak lòt ankò. Donk li di se, l ap itilize fèt sa a pou fè moun yo kole tèt yo ansanm ankò. Donk, li te fè li. Li aksepte kounye la pou siyen lwa a. Epi, tout moun sanse vin genyen pou respekte li. Men nan moman sa a, li te mete li pou l te fèt nan dènye jedi mwa novanm. Dènye jedi mwa novanm. Pi devan, paske nou konnen peyi isit, moun fè biznis avèk anpil bagay. Lòt jou n ap pale sou sa. Pi devan, ou vin gen prezidan Delano Roosevelt ki deside l di, bon, nou ap mete l katriyèm jedi nan mwa a pito. Paske gen de fwa mwa novanm nan konn pote 5 jedi. Lè l fèt dènye a, yo sanse pèdi lajan. Paske ou gen fèt Nwèl ki pral rive. Donk yo bezwen pou ka gen yon lòt semèn anplis pou biznismann ka fè lajan. Donk yo di oke, n ap mete l definitivman katriyèm jedi mwa novanm pito. Sa vle di desizyon sa a, se te yon desizyon ki plis pou bay ekonomi an jarèt, pou fè biznis yo fè plis lajan anvan fèt Nwèl la kòmanse. Donk nan ane 1941, prezidan Roosevelt pran desizyon sa a pou definitivman se nan mwa novanm, katriyèm jedi nan mwa novanm pou yo kontinye fete Thanksgiving nan peyi Lèzetazini. Lòt aspè n ta ka di pou kesyon biznis ki genyen nan Thanksgiving, nou wè manje, eksetera, moun vann rad, gwo fèt, eksetera. Nan vil New York, gen yon fèt ki kòmanse fèt, yon parad. Donk, kote moun soti, tankou fò ta di se yon kanaval. Depi 1924, yo kòmanse fè sa. Premye ki te fèt la, li te fèt nan lè sa a. Kote Macy's, m pa konnen, anpil nan nou konnen konpayi sa a ki gen gwo magazen sa a isit ki rele Macy's, yo fè yon parad New York. Lè m di w sa, se gwo zen. Lari bloke. Se tankou lè w fè kanaval Pòtoprens. Lè w fè kanaval Brezil. Donk, lari bloke. Anpil lajan depanse. Macy's pwofite pou fè parad sa a. Mizik, tèt chaje, dekorasyon, gwo koze pou l fè piblisite pou biznis li, men pou moun fè lajan tou, paske lè l ap fè l la, anpil lòt biznis ki nan zòn nan fè kòb tou. Gen moun ki vwayaje sèl paske yo vle vini pou patisipe nan parad la. Lè sa a, otèl fè lajan, restoran fè lajan, tout moun fè lajan. Lòt sa ki nou ta ka di sou kesyon Thanksgiving, pi devan vin genyen foutbòl ameriken, nou pa pale de soccer non, foutbòl ameriken. E gen anpil gwo match ofisyèl ou gade ou wè ki fèt nan lè ki gen Thanksgiving nan, sa yo rele NFL isit, Lig nasyonal pou foutbòl ameriken an, ou wè li fè gwo match nan lè sa yo. Mesye ki jwe menm kalite foutbòl sa a nan inivèsite tou, sa yo rele kolèj pa bò isit, yo fè l menm jan an tou. Dènye sa m pral di sou kesyon Thanksgiving nan, li gen yon mit ladan l, sè ke anpil moun di te genyen yon bann kodenn ki soti tonbe nan syèl la, vide atè pou moun jwenn manje. Bon, sa, m pa gen otorite pou m di se pa laverite. M pa gen ankenn done mwen jwenn tou nan ti rechèch m fè a ki di se laverite. Pa gen ankenn kote ki di sa. Men, depi anvan m vin nan peyi isi, m toujou tande, a, peyi sa se yon peyi beni wi. Moun yo te tèlman grangou yon lè, ou gade yon bann kodenn soti desann nan syèl la, eksetera. Bon, sa a, m pa jwenn li non. Men m pa gen otorite pou m di se laverite. Oke? Paske m pran prekosyon ak sa m ap di. Gen lòt ti tradisyon ki fèt pou afè Thanksgiving. Yo toujou voye yon kodenn, kote ki gade kodenn yo. Yon seri de antrepriz biznis ki gade kodenn, yo toujou gen yon kodenn, yo voye bay prezidan. E lè sa a, prezidan fè yon seremoni, li di l beni kodenn nan, Prezidan Kennedy, li menm, li te fin fè sa, epi l lage l, men yo menm, yo kenbe li. Men pou sa k pase, kodenn yo, an jeneral, yo pa viv pandan lontan. Oke? Kodenn sa yo, menm si l fin di l padone yo. Donk, sa l vle di, l di padone yo a, moun pa manje sa. Li kenbe sa. Donk, se yon bagay senbolik yo fè. M pa konn sa kodenn nan fè l merite padon. M pa konn sa si prezidan an gen dwa tou pou l padone kodenn nan, men antouka, yo fè yon seremoni, sa fè pati de tradisyon ki genyen nan peyi isit. Donk, se sa m ta ka di sèlman mwen genyen pou m di sou kesyon Thanksgiving nan. Men kòm mwen di nou, la pwochèn fwa, n ap fè yon bagay ki pi pwofesyonèl. E lè sa a, sa m ap di a, m a mete l, tout moun a wè l, a gade l. Epi nou gen dwa pale sou sa ansanm. E petèt m ap gentan gen plis tan nan men m tou pou m ka fè plis rechèch sou sa. E si w poze m yon kesyon, m ka reponn, m ap reponn li. Sèl sa m ka di w, nan tout karyè pwofesyonèl pa m, m pa janm fè jimnastik pou m reponn kesyon. Ou poze m yon kesyon, m pa gen repons pou ou, m di w m pa konnen l, m al chèche pou m pote repons pou ou. Men m pa pral ba w manti pou m fè w kwè se sa, epi demen si Dye vle, lè w wè m pou m pa ka gade w nan je. M pa fonksyone konsa. Ok? Mwen, kòm mwen te di nou, rapidman, m ap fè yon ti pale sou kesyon lekòl la. Bishop Volcy toujou envite nou pou nou ale lekòl. Wi. Kreyòl è premye ap tande verite. Tout sa w di fò ka Paske li klèman, yo di ke nan epòk Tayino yo, kòman fèt la te konn fèt, se te avèk bouyi kana, paske pa t ko gen kodenn, se kana yo te konn fè l avèk yon bèt yo rele twe, epi fwi de mè. Donk se sa yo te konn fè. Kote moun yo sòti? Gen Ayisyen ki avè m, fè pou ta batay avè m. Wi. Donk se pandan te gen kodenn ke w ap jwenn pastè relijye ki anseye fidèl yo, yo klèman te gen kodenn. Tandiske istwa revele ke avan ak sa yo te fè, se avèk gwo bagay, kòm joumou, anpil moun an Ayiti pa konn sa. Donk se li, Tayino te konn gwo bagay ki te kalbas avèk Anpil fwi de mè. Anpil fwi de mè. A sèt epòk, se te kana. Donk, avèk yon bèt yo rele doye, sa se fwi de mè, yo fè fèt. Donk, sètènman, paske Sara, donk, se pa Hal, antre nan peyi an, donk, ki sa ki fèt? Donk, li kòmanse ap Se senk prezidan. Se jis sèlman Abraham Lincoln, 1863, li konvenk li. Pou fè sa. Bon, donk, li konvenk li, pèmèt ke Thanksgiving nan deveni yon fèt nasyonal, donk, yo vin selebre l avèk George Washington, donk, mwen aplike li, donk, deklare li katriyèm jedi, nan katriyèm jedi. Mwa novanm. Nan mwa de novanm. Se yon istwa ki klè. Istwa ki klè. Mwen ta swete ke menm jenn entèlektyèl yo panse kesyon sa yo. Se yon verite, kwè se yon reyalite. Pa di Bondye pa ka fè modèl desann non, men sa pa gen okenn prèv. Nou pa gen okenn prèv sou li. Jiska prezan, m pa aksepte avèk okenn moun. Mwen pa kwè l, m pap janm kwè l. Paske lòt Tayino yo te e menm te gen krim nan bagay la, se pandan m te kapab fè eksplikasyon tè sa a, ke moun yo te genyen an, si nou antre nan pwofondè istwa peyi, n ap wè moun yo lò yo rive la, yo etabli yo, sa yo fè, yo fè sa ki rele masak. Sa donk yo kapab Donk tè sa a, se Tayino k ap viv ladan l, yo pa vle la, donk yo fè sa ki rele masak. Ok. Mwen menm, etanke m se pwofesè istwa, m fè. Dakò, mèsi pastè. Ok, ou tou fè mwen fè yon ti retounen sou Thanksgiving nan ankò pou m di yon dènye mo. Silvouplè, e m ap di sa prèske pou tout fèt, se trè byen si w gen posibilite pou w fè manje lakay ou, pou chita pale nan fanmi w pandan moman sa a. Nou konnen li bon. Men gen defwa, e m pa pral di gen defwa, m retire mo gen defwa a. Moun yo fè anpil biznis avèk li. Ou ka gade ou wè kòman kodenn chè, kòman kodenn ra nan moman sa a. Se kòmsi m ta di w bèt la vin yon bèt espesyal. Ok? Donk, si w pa gen posibilite pou w achte yon kodenn poutèt jou sa a, pa kite sa twouble w. Se menm kodenn nan. Li pa pi bon, li pa pi bèl. Lè yo di w prezidan an beni n nan, e pa sa k fè kodenn nan. E pa kodenn sa a yo beni an, li p ap fè anyen pou ou. Ok? Donk, pa fè tèt ou fò mal pou w kriye, pou w di mesye, tout moun ap manje kodenn, men yon ti kal kodenn m pa jwenn jodi a. Nan. Ok? Se, mwen renmen sa lakay pèp ameriken. Y ap fè biznis yo, wi, men m renmen lefèt ke omwen yo konnen pou yo di Bondye mèsi, paske sa raple yo yon peryòd kijan bagay la te pase, ok? Men an nou pa, e nou fèt pou nou di Bondye mèsi chak jou, nan bon tan, nan move tan, ok? An nou pa kite koze kodenn nan e mete nou nan sitiyasyon poutèt nou pa genyen l, oubyen gen tèl koulè pou ta mete pou Thanksgiving nan, ou pa gen kòb pou al achte l, ou santi w anbarase. Donk pa kite sa rive w. Dakò. Mèsi anpil pastè, m vrèman kontan pou klarifikasyon ou pote a, e sa yon ti jan rasire m tou paske ou se yon pwofesè distwa, donk omwen ou mete les points sur les i pou nou, ou yon ti jan kore nou, m byen kontan paske mwen menm m pa gen otorite pou m di gwo koze sa yo, men kanmenm mwen jis rapòte sa m te li, e m di Bondye mèsi tou, bon li fè m gen sa lakay mwen, m pa vin bay manti sou sa m pa konnen, e sa ou sot di yo, pa gen anyen ki diferan avè sa m te di. Donk, se sa fè lè w vin ap pale, ou gen yon, ou gen, m sou radyo televizyonè, m gen lemonn k ap tande sa m ap di, m genyen yon odyans ki la, m fèt pou m gen respè pou nou. M pa kapab vini pou m ap vin di sa m konnen ki pa kòrèk. E li, se malonèt. E ou sanse pa gen entegrite entelektyèl si w fè yon bagay konsa, mwen menm mwen m pa fè l. E menm ak elèv m konn travay, m pa gen on elèv mwen, alò m pa pafè, men m pa gen on elèv mwen ka di w pandan tout karyè m, m janm kanpe devan yo, m ap ensiste pou m fè yo dakò on bagay ki pa sa. M pa fè l. Ou poze m on kesyon m pa konnen, m di w m pa konnen. M ap travay avèk de pwofesyonèl, kote ke se mwen menm yo bay responsabilite pou travay avèk yo kòm lidè, ou poze m on kesyon, ou mande m on bagay m pa genyen, m pa pral ba w manti, m pa pral pi wo. M p ap fè w pwomès m konnen m pa ka kenbe, ni m pa pral ba w manti tou. Ok, rapidman, anvan nou kite pou nou kapab kontinye avèk sèvis la, mwen te vle fè yon ti pale sou kesyon lekòl avèk nou. Ane sa a, mwen pa t fè emisyon an sou radyo televizyonè anvan lekòl te louvri, men m te fè yon ti pale tou kout yon jou nan sèvis la pou m te raple nou sa. Jodi a, m vle pwofite okazyon an pou m fè l. Mwen ap travay nan Orange County Public School, men m pa vin pale pou yo jodi a. Yo konnen m ap pale la, men se pa tankou m ta di w yo voye m vin fè l. Mwen jis vle pwofite okazyon an pou m pale avèk frè m, sè m k ap viv la a nan Orlando oubyen kèlkeswa kote w ye sou latè a. Si w nan yon peyi kote w poko konn lang peyi a, li ekstrèmeman enpòtan pou w ale pou w al aprann li. Ou bezwen l pou tèt pa w pou moun pa konn biznis ou, si w al kay doktè, si w bezwen regle yon bagay avèk sipèvizè nan travay ou, si w angaje nan lari a w ap kondwi polis kanpe w, ou ka pale avè l, tout sa w pral regle, ou bezwen fè l. Ou vle aplike pou yon travay kounye a, yo mete l sou òdinatè, tout bagay an anglè. Donk, li enpòtan pou w fè l. Si w ap viv nan peyi Brezil, enben, fò w aprann pòtigè. W ap viv o Chili, fò w aprann espanyòl. W ap viv an Dominikani, fò w aprann espanyòl. Oke? W ap viv Kanada, si w pa maton nan fransè, enben, fò w debrouye w pou ale pou w al fè sa. Li ekstrèmeman enpòtan. Menm jan an tou, si w gen timoun ki lekòl, si timoun nan konnen lè paran n, si pwofesè a rele nan telefòn, paran an ap tranble, l kouri, l pa pran l, Ou konn sa k pase? L ap fè sa l vle. Paske l konnen w pè. Si l konnen lè yo rele w pou w ale nan reyinyon paran, ou p ap mete pye paske w pa konn pale lang nan, l ap fè sa l vle. Alòske yo mete tout bagay sou sistèm nan pou ou wè ke timoun nan t ap rive nan klas an reta, ke li pa vin lekòl ditou, paske gen timoun ki dezòd li ka di w l al lekòl li pa ale, zanmi pran tèt li. E gon bagay ki rive nan lekòl, nan peyi nou, lè yon timoun lekòl, se pwofesè a ki vin jwenn li. Bò isit, si timoun nan nan lekòl primè, pwofesè a la avè l tout jounen an. Amwenske l nan yon pwogram espesyal pou timoun ki sirdwe yo, yo ka fè yo deplase al jwenn lòt pwofesè, sa pa fèt. Li tou ret avèk yon pwofesè. Men depi l kòmanse rive nan lekòl fondamantal, sa yo rele middle school bò isit, ale nan high school, segondè, se li k pou deplase kite klas li al jwenn pwofesè a. M kwè an jeneral yo gen 7 klas. Sa vle di l ap deplase 7 fwa. Yo ba l yon ti tan pou l deplase kite nan klas, soti nan klas kote l ye a pou l ale nan lòt klas. Si l rive an reta, pwofesè a make l an reta. Gon kantite nonb reta ou genyen, si li vin egal yon absan. Gon kantite absan ou genyen, enben w nan pwoblèm. Se rete w ap rete, w ap wè moun ki sipèentandan lekòl la. M pa vle di minis, men se kòmsi m ta di w pou Oranj Kanni, se li ki responsab tout nèt. W ap sezi w gade w wè gon lèt ki vin jwenn ou lakay ou, ki di w men pitit ou a nan pwoblèm. Sa se youn. Depi, sa se premye aspè a. Dezyèmman, lekòl la gen dwa gen yon moun ki gen yon travayè sosyal ki rele w. Ou tande w kòmanse nan reyinyon. Yo voye lèt ba ou, piske w pa janm aprann lang nan, ou pa konn li, lè yo bay timoun nan, sa l fè, l chire l. Li jete l nan wout. Ou pa konn sa k ladan l. Ou menm w konn se fatra l fè sa, li di w tout bagay byen. Ou pa janm konnen. Enben, ou wè timoun sa a, ki gen pwoblèm sa a, gon bagay yo rele an anglè school truancy. Vle di, timoun sa a gen twòp pwoblèm absans lekòl. Se rete w ka rete yon bon jou, wè lapolis parèt nan pòt lakay ou, y arete w. Yo met minòt nan ponyèt ou, y al avè w. Ou fè neglijans kòm paran, y ap pran timoun sa a nan men w, ou pa gen dwa janm wè l ankò. M ap repete pou ou, ou pa gen dwa janm wè timoun sa a ankò, e ou gen yon dosye, ou mèt t al mande nenpòt djòb, nenpòt djòb òdinè. Kounye a, fò w ka ekri yon deklarasyon pou siyen anba l pou di wi, yo t arete m, men pou ki, men pou ki. Ki vle di tou gen bagay ou gen dwa pa janm ka jwenn. Oke? Donk, ou menm ki gen timoun lekòl, ke w te granparan, ke w te paran, li enpòtan pou ou pou konn se ki sa k ap pase. Enben, youn nan zouti k ap ede w pou w ka patisipe nan kesyon lekòl timoun nan, fò ou menm ou ale ou al aprann lang nan. Oke? Se pa yon bagay ou gon chwa. E pou ou wè sa peyi a gen ladan l, pou w benefisye tout bon vre resous peyi a gen ladan l, li enpòtan pou w al aprann lang nan. Li bon pou ou, li bon pou fanmi w. Donk, li enpòtan. Lòt bagay, ann di pa egzanp m te yon mekanisyen nan peyi m. Ann di pa egzanp m te yon bòs chapant nan peyi m. Yon bòs mason, m te yon moun ki fè, m se yon elektrisyen. Nenpòt kalte metye. Ou mèt te doktè, ou mèt te pwofesè. Peyi isit, fò w al pran lisans la. Bon, m pral di yon bagay ki pi rèd, ou te ka soti nan yon lòt eta, tankou Pennsilvani, tankou Kalifòni, ou vin Florid, ou gentan gen metye wi, ou ka vin bò isit, yo di w fò w pran resiklaj pou konn kijan sa mache nan state bò isi a, anvan pou yo transfere lisans ou a ba ou. Oke? Moun peyi a, pitit tè a, m pa bezwen pale w pou ou. Donk, li enpòtan pou ou menm pou ale pran tan w pou al aprann lang nan, pou metye sa w genyen an, pou w ka egzèse l nan peyi a. M ap di w byen, si w se yon mekanisyen, pa lefèt ke w pa konn lang nan, gen yon bann kliyan ki pa ka vin kote w non. Ou tou pè pou w kominike avèk yo. Sa vle di w ap pèdi biznis. Dezyèmman, si ou ta gen yon moun ki sèvi entèmedyè avè w pou pale ansanm avèk moun sa a, w a pral separe kòb ou te fè a. Kisa k di w sa w di l la e li l di moun nan? Ou pa konnen. Ou wè kijan l pa bon pou ou? Alòske, ou pa bezwen pale angle tankou rat non. Ou bezwen gen yon fondasyon pou w ka fonksyone. Depi w gen fondasyon sa a pou w fonksyone, pou w ka defann tèt ou, menm jan mwen menm m te mete brav mwen deyò pou m fè sa m gen pou m fè. E pa isit m te kòmanse al lekòl, sa tout sa m t aprann nan peyi m yo, yo vin itil mwen. Nou tout ki te fè chimi lekòl, nou pa tande yo di nou asid plis baz bay sèl plis dlo? Li menm jan tout kote. La science est universelle. Ki vle di, pa okipe moun k ap vin di w sa w t aprann nan peyi w pa gen enpòtans. E pa vre. Ou sèlman bezwen vin aprann lòt lang nan pou transfere konesans ou genyen an nan lòt sistèm nan. Ou bay tradui papye w, ou bay evalye papye w, yo di w men kisa l vo nan sistèm edikatif bò isi a. Epi ou chita w al aprann lang nan, w ap fè menm bagay la. M ap di w byen, m vin isi, m te gentan ap travay kòm yon pwofesyonèl lakay mwen pandan anpil ane wi. Bondye te fè m gras kòm pitit peyizan k pa konn li, m te gen 2 bon travay. Youn nan Leta, youn nan yon ONG. Lè m vin la a, m pa konn lang nan. M al chita, fè dèyè m di sou ban menm jan ak tout moun, m ale nan klas anglè nivo 1 an. M ap aprann ABC menm jan ak moun ki pa ka ekri non. Ou konn sa Letènèl fè avè m? Anvan premye pwofesè m te gen Etazini an retrete, m vin sipèvizè l. Menm pwofesè sa k te montre m ABC a. Lè m ap travay, m nan ti djòb mwen, m ap degaje m. Depi w tande yo bay brek, m di tout moun alo, m foure kò m nan kwen, m ap fè devwa, m ap etidye. M nan bis la, menm bagay. M ap mache apye, lapli ap mouye m pou m ka al lekòl. Lè m parèt, m tou sal, m tou sye. Kote m ye nan travay la, m chanje inifòm nan sou mwen, m tou mache a rad mwen nan valiz mwen, m chanje m pou lè m pran bis la pou l ka lage m kote pou m mache pou m antre lekòl la. Li pa t fasil. Donk, fò w fè yon sakrifis. Se vre m konnen w bezwen travay, se vre m konnen w gen bil pou peye, se vre m konnen w gen anpil moun k ap di w anvwa mwa, anvwa mwa. Oke. Men, m ap di w yon bagay frè m, m ap di w yon bagay sè m. Si ou pa fè yon sakrifis pou w di oke, m ap fè yon djòb kounye a, m ap kite yon lòt pou m ka al lekòl, ou wè machin sa w genyen an, l ap toujou 4 silenn. Li p ap janm ka rive 6, 8 silenn. Ki vle di, lè yon moun ki gen 8 silenn nan, bòs mwen ou konn sa m ap di a, ou peze pedal la sou machin 6 silenn nan, oubyen peze pedal la sou machin 8 silenn nan, menm kantite fòs la gen youn ki rive pi vit. E pa vre? Enben, al met silenn sou ou. Al met silenn sou ou vle di al aprann lang nan. Al pran lisans la. M ba w garanti, ou se yon mekanisyen, ou reziye w al lekòl, w al aprann anglè, ou pran mekanik la nan men yo. Depi w fè sa w kòmanse rive, yo gentan wè w gen tout kalte pratik la, talè yo moutre w kijan pou pase tès, talè w rive kounye a la mèt la, ou mete lisans ou nan biznis ou, tout kliyan ka vin sou ou, konpayi ap rele w isit, w ap fè lajan. Ou pa ta panse nèg k ap travay ak kò l ta ka fè. Moun a di se nan move zafè w ye. Mwen rankontre elèv ki bòs soudi nan peyi yo Ayiti. M rankontre ki vini, ki vin pran tès. Mwen ankadre yo. Lajan moun sa yo ap fè kounye a, l ap trè difisil pou m rive fè lajan sa nan djòb m ap fè a. M toujou di si m te konnen. Ou wè si m te konnen? Si m te, li two ta pou mwen kounye a pou m fè sa. Men si m te konnen, lè m te gen jèvrin sou mwen toujou, lè m te ka batay toujou, e pa wout sa yo m t ap fè. M t ap fè lòt wout. M t ap gentan m ale, m pa t ap pral pran yon bagay rele student loan pitit mwen. Se yon madichon bagay sa ye. Enben sa m t ap fè, m t ap pral aprann yon metye konsa, 18 mwa, 12 mwa, maksimòm 2 zan. Sa w tande a, ou gentan gen diplòm ou nan men w, ou gentan pare pou travay, w ap fè bon kòb. Ou konn sa k bèl la? Ou pa dwe 5 kòb. Yo gratis. Ou kalifye pou yo peye pou ou, pa gen pwoblèm. Gen ajans ki gen lajan leta nan men yo pou yo fè sa. Men ou konnen, se yon sakrifis pou fè. Li p ap vin jwenn ou non. De twa grenn dola ou fè anplis la bèl, e jou ou pa ka fè l. E jou ou pa ka fè l. Si w pèdi pozisyon kote w ye a, sa k pral pase? M pa di w kite travay ou. Mwen mande w pou w fè yon sakrifis kote w di bon oke, m ap fè moso la epi m kenbe lekòl la, m fè l tou. Paske nenpòt metye ou genyen an, nenpòt eksperyans ou gade w te gentan genyen nan travay, pou metye w konnen an, w ap jwenn li bò isit tou, epi l ap fè lavi w pi bon. Ou pa bezwen kwè m si yo pawòl. Fè eksperyans la ou menm. Pale a lòt moun ki fè yo. Epi w ap tande, w ap konprann. W a sonje jodi a, Thanksgiving 2024, m te di w sa. Moun ki vle tande, ki vle kouri avè l, tande, enben w a ban m nouvèl nan dezan. Ou menm ki pa vle tande, ou mèt rete kote w ye a. Petèt, ou konn sa yo rele enpas? Nan lari isit yo make dead end, Gen kote w ap travay, se yon dead end li ye. Se yon enpas li ye, wout sa a pa soti lòt kote. W ap rive la, ou bout. Ou ka fè de pa anplis, ou kanpe la. Men lè ou gen metye pa w nan men w, ou ka travay avèk tèt ou, ou gen yon papye nan men w, kèlkeswa kote w ale, ou bon. Bon, menm si w te retounen, w al nan yon lòt peyi, sa w gen nan men w nan, se yon lekòl ki akredite, kote ou gen konesans pou sa w gen, ou gen yon papye ki gen, ki, e pa lekòl ki pa rekonèt non, lekòl ki akredite. M pa pale w bagay bòlèt. Ou gen yon papye nan men w ki genyen akreditasyon entènasyonal, sa w te bezwen? W ap viv pi byen. Epi bon, an nou, an nan benyen pa gen kache lonbrit. Y ap respekte w plis wi. An, ou panse lè nèg la jis ba w yon djòb avèk lè w gen yon metye nan men w se menm bagay? L ap respekte w plis. Donk si w vle bay tèt ou pwogrè sa, fè l. Mwen, m pa ka fè sa ankò. Men ou menm ki gen timoun, tanpri, m priye w an gras, sove timoun yo. Pa kite yo kouri al pran yon seri de loan mete sou tèt yo poutèt di wi y al nan tèl lekòl. Se pa sa k enpòtan. Rad, ou wè sa a, li pa gen mak. M gen youn depi nenpòt 5 ou 6 an. Li pa gwo mak non. Men li bon. M pa peye mak la non. E pa mwen ki t achte l. Se yon kado l te ye. Men moun nan konn ki jan de moun m ye tou epi l konn kisa pou l fè. Epi silvouplè m pran n nan espesyal. Oke? Donk, chèche konnen nan ki lekòl ou prale. Pa al mete dèt sou do w nan lekòl ki pa genyen akreditasyon. Lè w fini kounye a w dwe lajan, diplòm ou an pa vo anyen. Oke? Si w antre tèt ou nan yon lekòl leta, ou p ap peye pakèt lajan, ou gen dwa pa janm peye 5 kòb. Gen de fwa ou konn sa k rive, si w kalifye pou 6000 dola, lekòl la koute w 4000 dola, depi w toujou vin lekòl, ou fè bèl nòt, yo siyen yon chèk ak rès 2000 dola yo di w men. E kounye a yo peye w pou w vin lekòl epi w pran metye a w ale. Kote sa pou w pa fè entèlijans ou travay pou w pran la? Mwen menm la a, Bondye mete m nan mitan nou pou m ka di nou sa paske m wè. M wè ki valè opòtinite ki gen e kòm mwen di w, si m te konnen, m pa t ap kite sa rive m. Enben, ou menm ki gen timoun, m ap retounen sou ou. Timoun nan ki nan high school, depi nan high school la, m kwè 10 oubyen 11, onzyèm grade, ok? 10 or 11 grade. Yo genyen menm pwogram sa tou. Mwen mete yon sachè ki gon pake dèyè a pou chak moun. W ap wè ti liv sa ladan l. Ladan l, li genyen deskripsyon, like, deskripsyon, brief description, ok, ki pa twò long, sou chak grenn metye n ap pale w la, plis pase 60. Yo di w men nan ki lekòl yo ye, men ki jou yo bay yo, men konbyen tan w ap gen pou fè l. Ok? Depi w kenbe l. W ap wè nan paj 2 a tou, yo bay ki kote pou w ale, ki kote lekòl yo ye, telefòn, avèk adrès, eksetera. Ale, al nan lekòl la. Pran yon jou, pran yon jou off, oubyen si w off lasemèn. Fè, olye w chita pou w nan Facebook, pou w nan TikTok, eksetera. Me, I'm not in this book, I don't have a face. Ok? Ale, al chita, pale ansanm avèk yon konseye pedagojik, yo rele school counselor. Gen anpil, pifò nan lekòl sa yo gen Ayisyen. Bon, gen youn nan sa yo rele Mid Florida, ki nan Oak Ridge avèk John Young Parkway. Gen downtown. De lekòl sa yo m konnen yo gen Ayisyen kòm moun ki chita la k ka pale avè w si se kreyòl ou bezwen pou moun pale avè w. Ok, si w pako konn pale anglè byen. Ale w ap chita. W ap gentan di yo men kisa w bezwen aprann, men kisa w genyen kòm metye deja. Men kisa ou gen nan tèt ou ou ta renmen aprann. Y ap kanalize w. Ou pral bezwen aprann anglè wi, men y ap montre w kote pou pase. Paske youn nan bagay mwen wè nan kominote pa m nan, nou renmen fè bagay yo fason pa nou. Ou konn sa k pase? Anpil fwa pa mete nan tèt ou ou ka bat sistèm nan. Jis swiv, fè yo sa di w fè a. Ou wè yo di w men kijan pou w fè pou w pase tès la, swiv sa yo di w pou w fè a pase tès la. Si w al bat pou w fè l fason pa w, m pa di w p ap rive non, w ap pèd anpil tan. M wè sa avèk lòt kominote yo, pa rapò avèk nou, nou pa fè l menm jan. Lè w al lekòl, tande sa l di w. Min la, Bishop Voicil di m kanpe, m kanpe, li di m chita, m chita. Ok? Li di m se konsa nou priye, m tande l. Gen yon rezon k fè l la wi. Se pa djòb pa m pou m kesyone sa. Li menm se li ki konnen li menm avèk Bondye kisa l di, èske sa pou l di, kisa pou moun fè. Sa pa domèn pa m. M rete nan wout mwen. W al lekòl la, pwofesè a travay avè w, sa l di w pou w fè a fè l. Antouka, m pral ale pou m ka kite rès sèvis la kontinye. Sèl sa m ka di, anvan nou deplase, chak moun ki la a, n ap jwenn yon ti sachè ki dèyè a, ki genyen ti liv sa a ladan l. Li gen de twa lòt ti kado òdinè. E pa bagay lajan, m pa t vle pote sa a ba nou konsa, mete kèk bagay ladan l. Men se sa k pi enpòtan pou mwen. Kote l ba w detay. Si w gen timoun ki nan high school, ale nan lekòl la, gon moun yo rele career specialist, se yon moun k ap travay nan high school la menm pou al chita pou pale, pou fè timoun nan gentan enskri. Talè konsa yo pral kòmanse enskripsyon pou ane k ap vini. Pa tann two ta. Ou menm ki poko aprann anglè, silvouplè, degaje w al enskri. Semèn pwochèn, le 2, lendi 2, y ap rekòmanse enskri moun ankò, y ap kòmanse bay tès. Genyen ki gentan kòmanse deja. Ale al pran. Chèche konnen ki lekòl ki bò lakay ou. Yo gen lis datant, lè w rive two ta, yo di w domaj yo pa ka fè anyen pou ou. Frape pòt. Si w konn kondwi, ou gen machin, pa gade pou w jwenn lekòl ki bò lakay ou a. Menm si yon kote ki pi lwen, kote w jwenn plas la ale. Pi devan, ou ka fè transfè w. Men lè w deyò, ou deyò. Pito w anndan an pase w deyò. Ok? Pito w anndan an pase w deyò. M a pral ba w yon istwa pèsonèl anvan m vire. Lè m fèk vini, ou konnen, ti bagay ayisyen m nan tèt mwen, ki bagay m pral fè asistan pwofesè sa? M te gentan pwofesè depi lakay mwen. M travay nan inivèsite. Etranje, gwo diplomat ap aprann nan men m. Kounye a pou moun ap vin di m pou m ap vin fè asistan pwofesè isi. M p ap fè bagay konsa. Epi yo pa menm byen peye, yo pa sesi, yo pa sela. M te nan yon ti djòb, m ap fè chèlbè, m pa vle al pran. Epi zanmi ki te isit deja, ki te chita, mwen moutre l wout la wi. Epi li di m, Pyè, al pran asistan pwofesè a tande, paske ou wè e ladann m antre, men ki lòt moun ki pale avè m k ap fè yon doktora, l di m fè l. Ou konn sa k pase? Tout kote m ale, m al nan entèvyou, yo di m, yo pa janm vle di m sa k pase, yo pa janm vle pran m pou ban m pozisyon an. Epi gon dènye entèvyou m ale. Gon madanm yo mete nan entèvyou a, se li ki te responsab depatman an. Li te nan yon seminè an Frans. Yo rele l, yo mete l nan, yo fè yon apèl konferans, yo mete l sou spikè pou l pase m entèvyou a tou avèk tout moun yo. Lè l fin entèvyou a, li di m konsa, si se pou mwen menm ou gen travay sa a, ou pli ke kalifye ke anpil lòt moun. Ou konprann sa k pase? E bagay sa k gen isi a wi, yo pa di w sa. M pa janm ka jwenn travay la. Pouki? M gen papye yo, m gen diplòm nan, m gen eksperyans la pou pwofesè. Men m pa gen eksperyans sal de klas isit Ozetazini pou m wè kijan sa ye, paske se yon lòt kalite sistèm. Lè w gen timoun lekòl isit, ou lekòl tou. Se sa fè m di w aprann lang nan wi. Lè yo ba l devwa fò w konnen. Fò w konn kijan pou w fè l wi. Ou lekòl tou. Se pa timoun nan sèlman ki lekòl. Lefètke m pa gen eksperyans sal de klas bò isi a, yo pa janm vle fè m konfyans pou konfye pitit moun yo ban mwen. Mwen aksepte pran pozisyon asistan an. 2 mwa. Lè sa a, lekòl te fèmen an me. Menm jan lekòl fèmen an me kounye a. Gon epòk yo te vin fèmen nan jen. Apre sa, yo retounen nan me ankò. Pou m fè istwa a pi kout, yo anplwaye m dènye semèn mwa mas. M kòmanse travay an avril. M fè avril, m fè me. Ane eskolè a fini. Ane lekòl la fini. Pandan m fè 2 mwa sa a, m pase nan plizyè klas, m wè ki valè estrateji pwofesè itilize, paske chak grenn klas, pa bliye m di w m ap pase. M wè plizyè bagay diferan. Yo vin rive yon moman yo lage klas nan men m pandan pwofesè pa travay pou m travay kòm yon sipleyan. Sa vle di kounye a, m ka jere klas sa a, pa gen zen ankò, m gen eksperyans sa a. An out, pwochèn ane eskolè la louvri. Moun y ap tann mwen pou m vin fè asistan pou yo toujou. M al nan entèvyou lòt kote. 4 lekòl rele m. Sa vle di, pa gen lekòl an jen, pa gen lekòl an jiyè, men an out lekòl pral ouvè, nan espas 2 mwa sa a. Paske m t aksepte travay kòm asistan, enben kounye a, pa gen moun k ka pran pretèks pou di m pa gen eksperyans sal de klas bò isit ankò. 4 lekòl rele m, yon sèl kou. Kounye a, devenn pa m, gen youn m gentan siyen ki byen lwen lakay mwen, alòske gen youn ki te tou pre m nan la, men m gentan fin siyen, depi w siyen ou pa ka fè bak ankò. Bon, Bondye te konn pouki, m fè katran ladan l, pou jis m ale. Donk, ki vle di, jan m t ap eksplike w la, men pandan m, anvan m te fè sa, m chita, m al lekòl, m aprann anglè, jiskaprezan m ap aprann toujou wi, frè m yo. Jiskaprezan m ap aprann toujou. Men, si m pa t dakò fè sa, m gen ekip moun kote m te ye a, sa k enjenyè, sa k doktè, sa k sesi, sa k sela, m gade m wè k ap peri. Peri wi! Paske sa k fè m di w moun nan ap peri, l ap kriye tout lasent jounen. Li sonje ki kote l te ye. Fristrasyon ap tiye l paske l pa vle chita pou l al aprann anglè, epi l fè yon bann ane, epi l rive l di a kounye a two ta bare l, jan w wè m ap di two ta bare m nan pou l al rekòmanse lavi l ankò. Kiyès ki pral resikle w nan lè sa? Ou pa gen kenn papye ankò. Gen yon laj ou rive. Gen kote yo p ap ba w travay. Yo p ap di w sa. Yo di w poukisa yo pral envesti nan ou ankò. Ok? Donk, pandan il est encore temps, degaje w, al aprann lang nan. Bondye voye opòtinite a devan w, pran l. Fè sa w gen pou fè ansanm avèk li, al chanje lavi w. Pa gen pwoblèm non si w pa vle al nan lekòl sa yo. Chache youn ou konnen ki genyen rekonesans. Lè m di rekonesans, akreditasyon. Chèche konnen. Pa kite nèg ap fè piblisite avè w, chèche konnen. Si w pa vle ret bò isi ankò, w al yon lòt kote, kèlkeswa kote w ale a, fè sa pou mwen silvouplè, bay tèt ou yon chans, si se pa sa, w ap rayi Lèzetazini. W ap di se pi move kote, se pi vye peyi l te ka ye, m vini la a, gade ki jan m te ye epi gad ki kote m ye. Men, se ou k fè volonte, e ou menm ki chwazi sa. E ankò yon fwa, m ap di Bishop Volcy mèsi, e paske li ban m opòtinite pou m te pale ansanm avèk nou la, e m ap mande nou pou nou aplodi Bishop Volcy yon fwa ankò pou mwen. M ap di nou poukisa. M ap di nou poukisa. M pa renmen fè sa non, men m ap di l. Gen anpil, anpil moun ki lidè legliz isi. M pa vle di yo se pastè ou non, se pa dwa m. M pa konn sa yo ye. Men yo responsab. Sèl sa ki priyorite yo, ou vin nan jèn nan, ou vin nan sèvis la, ou bay ofrann, ou bay dim. Yo pa bezwen konn anyen k ap pase nan lavi w. Absoliman anyen. Ou gen pwoblèm, sa pa gade yo. Bon dayè yo pa vle w al lekòl. Paske pwogram nan se la pou l rete. Mwen toujou wè, ke l te sou lèzond radyo televizyonè, ke se la a sou chè a, Bishop Volcy toujou ap preche moun pou ale lekòl pou al aprann metye. Ale lekòl pou al aprann lang nan. Mwen temwen pèsonèlman kòman gen de moun li pale avè yo devan m, genyen l fè vin pale ansanm avèk mwen. Ou konn sa k rive? Di Bondye mèsi tande, ou jwenn sa. Ou wè si w rive yon kote moun ap ba w move enfòmasyon, gen moun ki ba ou l paske l jalou, li gen yon move eksperyans, lè l al nan inivèsite ann Ayiti yo ble w, li menm l ap fè peyi a ble w tou. L ap w ap soufri. Li pa vle di w sa paske l fèmen pòt pou w. Gen moun ki ba w move enfòmasyon paske l pa konnen. Men l pa gen kouraj pou l di w l pa konnen. L ap fè awogans. Epi l fè w pèdi anpil tan. Ok? Gen moun ki vle kenbe w, se tankou m ta di w se nan yon prizon yo fèmen, ou pa ka fè ankenn anyen avèk tèt ou pou w avanse. Si w vin yon kote, ou jwenn dirijan legliz kote w ye ap ankouraje w fè sa, ou mèt di Bondye mèsi. E lefèt ke w vini tou, ou jwenn enfòmasyon sa yo. Gen moun ki chita la a, ki fè anpil tan, 10, 15 an, ki pa janm konn sa pou l fè non. Anvan m ale, m te nan yon lekòl semèn pase. M t ale, m t al ede yo. Paske m gen anpil lekòl, Bondye ban m responsablite, e li ki fè m jwenn travay la pou m ede. M jwenn yon madmwazèl ayisyèn, li gen plis pase ennan edmi l isi. Li poko janm chita nan yon klas pou l aprann anglè. Li vini, li vini pou li vini, epi li rete tou pre a. Lekòl la anba bouch li, li pa konnen. M di l, Konbyen tan w gen isi? Li di m sa. M di, sa k pase pou kote w rete lwen la a non? Poukisa w pa vin la a? Ou konn sa l di m? M te mal tonbe. M di, sa sa vle di? Li di m di w m te mal tonbe. Lè m gade m wè twazyèm fwa l di sa, l prèske kriye. Sa touche m anpil. M ba, m di li kèk mo ankourajman, men m konprann sa l ap di a. Gen anpil moun ki mal tonbe. Yo mal tonbe nan legliz, yo mal tonbe nan zòn, nan kote yo ye a. Pase moun nan fè w soufri, li fèmen pòt pou ou, li ba w move enfòmasyon, epi w rete la ou antere tèt ou. Pa kite sa rive w. Pran wout la. Nou bezwen legliz la. Nou bezwen Bondye. Men Bishop Volcy di w yon bagay ki ekstrèmman enpòtan e m aplodi l anpil pou sa. E m pa di sa paske m la sèlman m konn di l sa tou. Li toujou ankouraje nou pou nou al lekòl, pou nou al aprann yon metye. Si yon moun anndan legliz sa, ou pa al aprann yon metye, ou pa al lekòl, ou pa aprann anglè, se pa fòt pa l. Li toujou di sa toutan. Ok, li toujou di w sa toutan. Li pa di w pa al travay non, men l di w fè sa a tou. Fè l anvan l two ta. Fè l anvan l two ta. Paske semèn pwochèn, y ap fè enskripsyon. Apre sa, w ap rate ane sa a, ou pral tande sandout ankò. E m pa ta renmen sa rive w si w poko ale. M te kontan fè ti pale sa a avèk nou. Ke Bondye beni nou.